Si se te yon blan ki te fè mach, If it was a white person who did the march, si se te yon mach yo te fè pou Ikrèn, if they did a march for Ukraine, si se yon mach yo te fè pou Ikrèn, if it was a march based for Ukraine, Lord help us. Tande. Tande, chita. Be seated. Si se yon mach yo te fè pou Ikrèn, If this march was for Ukraine, li t ap fè tout sans. It would have made the sense. Si yo te depanse 1 milyon dola pou fè yon mach pou Ikrèn, pa gen pèsonn ki t ap wè se yon pwoblèm. If they spent $1 million for Ukraine, no one would have seen it as being Men lè a problem. n depanse 1 milyon dola pou n fè yon mach pou nou, But when we spend $1 million to do march for us, nou rayi pwòp tèt nou. We hate our own selves. M gentan nan 4 milyon. Avan mach la, m gentan nan 4 milyon avan. We already spent 4 million. Nou gen pwojè pou n fè yon inivèsite an Ayiti. We have a project to do a university in Haiti. Tande, wi, tande, tande, tande. Listen, listen, listen. Nou gen pwojè pou n fè yon inivèsite an Ayiti. We have a project to build a university in Haiti. Nou deside kòmanse avèk lekòl de teknoloji. We decided to start with an IT school. Nou apèn achte yon building pou li pou 1 milyon dola. We just bought a million. M gentan sou 5 milyon avè w wi la. We're up to 5 million with you now to build a building. M rann mwen kont. I've come to realize ke ay jèn that the young people, pa gen divètisman ankò. They don't have any more entertainment. E sa se premyè fwa m ap di l an piblik. That's the first time I'm saying it in public. M rann mwen kont ke jèn pa gen divètisman an Ayiti ankò. I discovered that the young people don't have entertainment in Haiti. When I was growing up, Lè m t ap leve, jèn te gen espas de divètisman. The young people had the space to entertain themselves. Kote n al vini, nou bwè yon ti kola. Where we drink some soft drinks. Nou bwè yon ti ji. We drink some juice. So, apeprè kèlke mwa de sela, About a few months ago, nou achte youn nan gran sinema an Ayiti ki fèmen kounye a, Capitole, apateni a Tabernacle de Gloire. Now belongs to Tabernacle An ka ke w pa konnen. As a partnership. Kèlke mwa de sela, nou achte Capitole. We bought E n pa sèlman achte Capitole, building nan, n achte Capitole avèk non an pou n reouvè Capitole. To reopen the theater room. Pou nou reouvè Capitole, To reopen the theater, epi pral bay film de fanmi, k ap bay film desan, lè ti jèn nou yo vle ale yon kote, y ap gon espas de divètisman, y ap gon espas ke yo ta ka prezante kò yo. Èske legliz konprann sa m ap di a? Does the church understand? Lajenès ap gon kote pou l vin fè konsè. The young people have a place to go to concerts. Lè ti jèn nou yo, youn ap sòti ak lòt. When the young people are going out with their friends, Y ap gon espas desan. They have a decent place to go. Kòm mwen la, m di sa. Since I'm here, I'll say. Men sa pral gen 2 mwa depi l achte. M pa sonje, trè, trè lontan. Not too long ago. Lide se pou nou repare l. It is now pou nou releve l ankò. To elevate it up once more. Ou konn sa k fè sa? Do you know why? E youn nan sa yo pa rapòte. And none of those are reported. Gran choz. They don't report big Bon, poukisa, ou konn poukisa n fè l? Do you know why we do this? Paske n kwè ke pèp nou an. We believe that our people, Nou vle envesti nan pèp nou. That we want to invest in our people, Nan nasyon nou. In our nation, Nan demen. In our future. Si gen moun ki panse Ayisyen ap trennen nan tout vi yo, m pa kwè l. M pa kwè l. M kwè soufrans nou tanporè. M kwè soufrans nou tanporè. M kwè Bondye ap leve nou ankò. Mwen di Bondye ap leve nou ankò. M repete Bondye ap leve nasyon sa a ankò. Chita pou yon moman. Be seated for a moment. Men lè yo depanse But when they spend lajan nan lòt pèp, money for other people, li nòmal. They consider it normal. Men lè n depanse lajan nan nou, But when we spend money on ourselves, Nou twouve se yon gaspiyay. We find that it's a waste. Moun k ap di gaspiyay la, se paske l santi lajan sa ta dwe antre nan, li santi lajan sa ta dwe antre nan pòch li. They feel that money should have gone in their pocket. E paske w santi l ta dwe antre nan pòch ou, vòlè. You're a thief. Ou pa konn sa sa vle di depanse lajan pou peyi. You don't know what Vòlè. You're a thief. You don't know what it means to spend for a nation. Li biza pou nou. It's strange. Paske n pa konn depanse lajan pou peyi. You don't know how to spend money for others in a nation. Biza pou nou. It's strange to you. Men m deklare, But I declare, nou se jenerasyon k ap fè yon diferans. We're the generation to make a difference. M deklare nou se jenerasyon k ap fè yon diferans. We're the generation that will make a difference. M deklare nou se jenerasyon k ap fè yon diferans. M deklare nou se jenerasyon k ap fè yon diferans. M deklare nou se jenerasyon k ap fè yon diferans pou Kris. Leve men w anlè, di glwa. E sa m di w la, se pa tou. And what I'm saying is not all. Gon pakèt lòt detay m pa bezwen antre ladan yo. Many other details I won't go into. Men m ba w yon ide. But I just gave you an idea. M kwè ke Bondye rele nou pou nou yon benediksyon pou lèzòt. I believe God called us to be a blessing to others. E menm jan Jwif la yon benediksyon pou Izrayèl dabò, Just like the Jews are a n ap beni tout lòt nasyon, men n ap yon benediksyon pou Ayiti dabò. But we're gonna be a blessing for Haiti first. Alelouya.